Salut et bienvenue sou chanèl GRB Production. E jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou de gwo reyalizatè ayisyen, se Wilmix Prod vs K-Jimsy. Nou pral ba nou yon ti analiz de yo tou lè de a. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Si w gentan apresye ide a, m ap mande w like, ba nou yon like. E abòne a chanèl lan, aktive ti klòch lan, pataje l ak zanmi fanmi w e pou chanèl pou ede nou agrandi chanèl JRB Prods la. Nou pral kòmanse avèk MK Agency. MK Agency ki kreye pa Dalonso Philippe Maestro kelken anpil nan nou konnen sou non MK. MK Agency vs Wilmix Production, kiyès ki pi gwo staff? E MK Agency te kòmanse e avèk yon feyton ki te rele Verite Paradòl ki te gen anpil gwo aktè, aktris, Strong, Fednaelle, MK e Milova. Kote yo te fini ak feyton sa pral avèk Banm Mabanm te ki te gen yon gwo reyisi ki te gen ladan l Milova, Jules Jessica, Anabelle ki atenn 100 000 abòne, ni Milova tou, Fednaelle 100 000 abòne, e Love Vertus alias Konpa 100 000 abòne, e ensi ke lòt toujou. M ka di li trè fyè de staff li gen yo, e staff li ap monte an jeneral, li trè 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 fyè de staff li ya. Met tout staff yo ansanm, e li mesye ki gen anpil plak YouTube nan staff la, apre tout Milova, Konpa, Christie, Fednaelle, Anabelle, ensi ke Dènye Dimansyon. E gen lòt toujou tankou madanm sa ki se Islande, ki prèske rive 100 000 abòne, Gina Friends, ki prèske rive 100 000 abòne, ensi ke Christelle Etienne Christie ki prèske rive 100 000 abòne. Bon, m abò te fè yon gwo reyisi sou chanèl la, Dalonso Philippe lan, ki te gen anpil gwo aktè, aktris tankou Fednaelle, depase 100 000 abòne jounen jodi an. Islande, men li poko rive. Gina, ki poko rive. Christie, ensi ke Christie, Christelle Etienne, ki poko rive a 100 000 abòne. E Milova, ki rive a 100 000 abòne sou chanèl Milova Friends la, e Anabelle, ki te rive a 100 000 abòne sou chanèl Jules Jessica Anabelle. Konpa, Love Universe, ki te rive a 100 000 abòne. M ka di li trè fyè de staff li a. Ann fon ti kite MK, nou prale pou Wilmix Prod. N ap pran ti poz ankò. Wilmix Prod kreye pa mesye sa ki se Wilgo David, ki yo ba l sinon Wilgo, te kreye Wilmix Prod, Wilmix Production, kote Wilmix Production kòmanse premye pa yo, yo t ap lage feyton sou chanèl Ricardo Nelson, yo vin met yon gwo sipèsta deyò nan Wilmix Prod lan. Gen anpil nan nou ki panse Wilmix Prod pa t ap janm anyen, e san Strong, yo vin pi fò, yo vin dedouble. Anpil aktè, aktris MK Agency te pase nan Wilmix Production, wi, tankou n ap di Fednaelle François, di Gina France, e n ap di Milova Octavius Darline, e yon lòt, e Islande Louis, Love Me Vertus alias Konpa, e ensi ke Christelle Etienne di Christie. Wilmix Prod gen, malgre e tout gwo aktè sa yo ale, Wilmix Prod vin pi fò toujou, e nou ta panse li te ka bese, men li vin pi fò toujou. Maestro Kerry di MK, li di li gen randevou avèk listwa, jan l toujou di l la. E MK Agency avèk Wilmix Prod, kiyès ki nimewo 1? Nou pa ko konnen. Se de gran staff ki ap byen pale nan moman yo, chak depase 200 000 abòne yo, tou lè de depase 200 000 abòne malgre Wilmix Prod devan MK. E se tout ti enfòmasyon sa yo e m te pote pou nou. Si w apresye ide a, m ap mande w ban nou yon like, pa ezite fè sa. E abòne a chanèl la, aktive ti klòch lan pou ede m grandi a chanèl la, JRB Prods lan. E pataje avèk zanmi w, fanmi w, plis moun ka wè videyo a. Bye bye, se tout sa m te pote pou nou. Bye bye, avèk TJRB Production. L'avenir continue.